Hello, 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 kòman nou ye? Jodi a m vini pou m pote yon bèl videyo pou nou. M pral montre nou kòman pou nou anpeche moun wè ak kiyès n ap ekri sou WhatsApp. Nou ka nan mitan anpil moun, anpil, anpil, anpil moun. Nou bezwen ekri avèk yon moun nou pou nou pa mare, pou nou pa santi nou twò jennen. E nou anpeche moun wè ak kiyès n ap ekri egzakteman. Aplikasyon sa nou p ap jwenn li sou Play Store, n ap sèlman al sou Google Chrome. N ap tou al ansanm avè m la. N ap tou al ansanm avè m. Lè w rive sou Google Chrome, w ap ekri add chat name. W ap vin ekri l epi w antre. Al telechaje aplikasyon an. Telechaje. Aplikasyon ap telechaje la. Li fin telechaje, kounye a m antre nan ouvri. M antre nan ouvri. Pou m al enstale aplikasyon. Kounye a la, m ap enstale aplikasyon. Ok, yon bagay ki senp. Trè senp. Epi m ouvri aplikasyon. M fè kontinye. Kounye a m pral aktive aplikasyon. M al nan paramèt. M antre nan paramèt. Ok, ok. Sa k fè m al nan paramèt pou m al aktive l, se paske li enstale se vre, men l poko aktive sou telefòn nan, li dezaktive. Lè w antre nan paramèt, w ap antre sou aplikasyon an. Epi pou otorize l la. Apre sa, w ap soti. Ou soti, ou retounen sou paramèt ankò lè w fin soti. La, w al otorize l ankò. Apre sa, ou soti. La, aplikasyon an aktive. Kounye a la, pou kounye a la, w al mete non kote w ap blofe moun nan, w ap mete yon fake non an, w ap sèlman antre la, la. Kote w wè sin plis lan, ou antre, epi la, yo di w antre a fake name. Enter. La, ou antre fake name. M save li. Ok. Li montre w, ou ka mete moun, ou ka montre moun nan online oubyen l ap ekri w. Oubyen, ok. Bon, montre w moun nan online. Non, moun nan ap ekri m. Wè la, zantray mi. L ap ekri m. Wè la, mete l online. Mete l online. Wè la, yo montre m moun nan online. Etan done se ekri m ap ekri avèk moun nan, men m vle fè bagay la pi senp, pou l pa twò konplike, m mete moun nan ap ekri m. Paske ekri m ap ekri avè l, ok, l ap ekri m. Men yo ba w posiblite pou mete yon foto, si w vle. M pral mete yon foto yon moun. M al yon foto. Ok. M otorize. La. La, m otorize. Ok. M fin otorize. Ok. Apre sa, kounye a m save li. M save li. Kounye a la, kounye a, sa poko janm mache toujou. Kounye a m pral ouvè aplikasyon an. M fè start, m ouvri l. Lè w fin ouvri aplikasyon an, w ap gade la, w ap wè yon ti boul. Ti boul sa w ka mete l kote w vle. Ou ka mete l la si w vle. Ou ka mete l la, ou ka mete l la, ou ka mete l la, ou ka mete l la. Ou ka mete l. Anfèt, ou mete l kote w vle. Paske ti boul la, se ou, aplikasyon pou ou fè sa w vle, telefòn ou pou ou, ou granmoun. Apre sa, ou al antre sou WhatsApp. Ok, kounye a, w antre sou WhatsApp. Bon, nou antre sou yon konvèsasyon. Nou wè la, se best one, Lil Bro. Ok, sa se best one. Best one. Kounye a la pou m aktive bagay mwen, pou m blofe, pou m fè moun yo wè pa best one m ap ekri, m teke sou ti boul la. Wè la, anlè a nou wè zantray mwen moute avèk yon lòt pwofil. E poutan se a best one m ap ekri la. Wi, se a best one m ap ekri. Wè, bon, m klike sou bouton ankò. N ap wè, sou ti boul la n ap wè. Wè la, best one nan remoute ankò. Wè lè mwen bezwen. Zantray mwen. Se pa sèl best one sèlman. Ou ka fè l a nenpòt moun, si w vle. Wè la. M fè l a lòt moun. M tou aktive l. Wè la. Freo Cherisme, epi lè w gade la, ou wè se zantray mwen moute. Kidonk, ou ka ekri a nenpòt moun. Ou ka ekri avèk yon. Yon timoun mennaj ou pa vle w ekri ansanm avè l, poutan lè w bò kot mennaj ou, w ap ekri avè l san l pa konnen, li panse se zantray, ou ka panse nenpòt, ou met nenpòt non ou vle. Lè l panse se moun nan, poutan se pa janm li menm vre. Se yon bagay ki trè senp. So, si nou renmen videyo a, m swete nou kòmante, epi pou nou di m sa nou renmen, sa nou pa konprann ladan l, apre sa, kisa n ta renmen m fè pote pou nou. Epi pa bliye abòne, kontinye abòne, pataje avèk zanmi, fanmi pou nou toujou ogmante travay la, pou nou ankouraje m travay plis pou nou chak jou. Sa ka rive videyo sa, ou pa renmen l, ou pa fè l, se paske l pa nan ou menm. Men kanmenm, sou chanèl mwen w ap jwenn yon videyo kanmenm k ap enterese w, toujou m ap travay pou nou plis. Ok, pa bliye like, kòmante, abòne, pataje. Mèsi.